Li te fe 8.29 nan mate, freze se mwen eme, sa ou tende a tout moun trase kouri. Yo senti kote o chita li pa normal. Pou anpil moun, se te ted vire. Men pou anpil a isye ki te kone sa ki te pase 12 janvye 2010, tout getan pren posisyon la ri, pete kouri di non, m pap vin mouri la konsa. Donk, eh se is sa li pase a 7.0. E peyi ki konsene yo se Bahamas, Republik Dominiken, Jamaik, Haiti, Porto Rico, il Turk, il Mineur ki elwagne de Etasuni ak Kiba Me nan potre nan gran sud peyi ya paske zon sa vreman frape, an pil ka ekraze, an pil gro de gafet nou pral fer viv, koman sa teye nan sud rete la Joma Gayo e la, hum, se pa salman an goj jovenel koke nou Juge Mathieu Chalat, yo semen apre li te fin aksepte pou esti dosye asasina, li fe he, zosa, mpap kasusil. Li mande pie, sam te manje mpad ba ou, li lase bot li. Bon, pou ki sa tout jige, pe dosye akonsa. Me atensyon, moun ki respons ap doa moun nan peyi da Haiti, te komanse bay juge la gro presyon pou fe fotokopi rapor anket la pou lvoe bay yo. Se ba de akto wamen as non li tap resevo anan men moun sa yo Mpral eksplike ou tout si detay Kon sa ou va arrive kompran ki eski empeshe jovenel joen jistis Mem janti povem kreol la di Si ti kompa bou mizan Se jeto jete ou, ou pa karit kampe San mpab liye Yon wiken, rete yon wiken Medam, jounen jodi ya la Mpral ban ou resep pou tout gason ki enfidel yo Ha! Mwen evite ou gale ti ches baw, chita konfortableman Fou konzomi e fopaw, rentre la kay yon pral baw Tout ripota yisa yo, nan bon ti mamit Bonjour, bonsoi tout moun, kouman wye Ankoyon lot fwa mabdou, mersi Merci parce qu'on fait une confiance pour nous informer, et merci pour la fidélité ou patience. Merci parce que vous like, merci parce qu'on abonnez, merci parce qu'on partage vidéo ça fait un plaisir, un pile, en pile. Encore une autre fois, si vous sous channel là, pas hésiter à activer la cloche notification pour là, pour pas rater aucune vidéo. ses amis Pao Foucault. Jankon te anonse ou ebyen eh marteyan la trembleman de te souke peyi da iti. Donk sud peyi a frape plus, an pil ka e tombe, moun aprele paske gen moun yo ap cheshe yo poko ka ajon yo e pa abliye li te apen jou. Soleil fe kap paret, gen moun kap sot fespo, gen moun ki pral kap sot ti. ki pral nan aktivite yo. Nan vil Jeremie, katedral la tombe, an pil ka ekrase, m pral fè ou vive, an tande koman sa teye, koman moun yo tap kouri, koman yo tap manifeste, koman yo te senti se kousm nan, leke li te ap souke te ya. Me zami, an direk, an direk, banan ma fè sport kon sa, heurezman pou mwen, kote mwen yon pa tombe, me goun gwo trè mwen de ter, ki pou pe fèk pasi yo kay la, pou ke ti te kaym pou sa mwen ya, Se ekival anlou 12 janvye Mèsi bon jenèk sa pa tombe Mèm sa m fè M kou yi M al kèp elè voun kakye te krasè Pasè m konè baka krasè pi ba toujou Mè, ba yodjou Ba yodjou, lòk mèm mwen bi Mèm bo konè an yonkò Eee, sa se gwo kakye de kousm Gwo de tak tombe la Gwo kakye de kousm la Tasèm de gen moun an dèl Sa se kè la tasèm de gen moun an dèl Kè la fèk tombe la Tasèm et non mais qu'on n'a pas et tantôt nous capable tendez nous sentir ouais, notre et non ville et ami et et ça n'a nous situation lui-même et nous pessel côté n'a le la très bien ravagé et cette ville là là un pile qui tombé voilà un pile un pile un pile qui tombé voilà ça c'est caille et, et titi madè danilò li mèm ki ki tombe la de nou palè e rive bolan mè ya pou nou, nou wèkoman situasyon li mèm diwe wòla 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 e efektèman kapap gen tsunami kapap gen tsunami kapap gen tsunami e nanp madè moun nou fèl pil prudens wòla wòla E, hey! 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 oui! non, mm -hmm. hey, te pap bop, <tout> de tsunami Mes ami, bagay yo red la pestel Jiska prezan, nou baka di eske gen moun ki moui Eske bagay moun ki moui Nou baka di eske gen moun ki moui Eske gen moun ki pa moui Don bagay yo red la pestel

Dal gati nou lo ba, dako. Kwa <t> banan, <'en> fwa dave sa vek pwidan. Moun di an ba, vase tsunami, like kage. E mas mde zon nan moun di yo evakye, sa se agen tsunami. Kage tsunami. Nou ba jem konen, me zanmi, kage tsunami.

eske pa se bwaj nou pwes? non, ban anpande bagye kye k gesagt Yobe gel mwen ki witi weme? gel mwen wan gel mwen mwen Boyan, gel mwen mol svep N ap bezou, n ap bezou, n ap bezou sivou. Moun bese ladey. Dok, dapre sa ou dizim ki moun di vikzim. An bak rase plat, moun pou koka al an bak. Moun pou koka al an bak. Moun pou koka al an bak. Se pou la premye fwa moun vivi an mou bak kousan. Moun pa di vikou di javye. Me zomi. Me zomi. Me zomi. Jeff. <tous> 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 -dame. Donc, en tout cas, mes amis, en pile précaution, en pile dégâts faits, en pile business crasé, en pile caillot tombé. Mais là, regardez les caillots qui tombent. On dirait que c'est un accent différent. on collé les Mes amis, moi, je pense que l'État... Kome ta doni nou bagye leta tou? Bakon ki yes pou mdi nan ka sa. Donk mwen pense ke la important pou nou repanse sou dosye konstruksyon pe ya, nan peyi ya. Moun pa ka konstruy nepot koma. Moun pa ka rete nan nepot kay me zami. Paske wate a selman chekol selman pi tout bagay videa te on dire sa krashe o te kole kay yo. Donk sureman jan map gade pil bisnis sa o ok ktonbe. Kay ki krashe. Donk genk tombe plat, menm po, vide an ba, tombe nan lan me, dok bagay yo tris, bagay yo grav, mwen pense ke mez ami, fok nou ta repanse bagay yo, se pa selman politik la ki importan, men konswi peyi ya, tou li importan, se pa selman leve, pran touti la jan peyi ya, al achete gro kaya, al asire la vini nan lot peyi, et tanti ke, kote nap fe kob la mez ami, nou pa diyon mo pou li, paske lo ap gade e takay moun sa otap viv, tout vie bo ak kaze la, dakoun ya malere sa obral nan la ritou, yo obral fe manifestasyon, lot semen budi yo bagi kote pou yo domi, ki sa letap di pou yo dok, se chay sou chay nan pe iday ti, re ti yon chay fou yon lot chay, anfe, nou pa ka supporte ankon pou sa kap pase dok moun ki nan sud, ton prisouple tchouay, wapwen nime wana videyo wala, kontakte nou pou nou kone koman sa e, eske gen moun ki mouri, ki kantite de gag fet anantan dan otorite konsene yo soti yon bilan global ebi frez e sè, do kontine proteje te tou, kontine asire ou, si ke ou nou kay degaje ou, chache papye, kim potan yo mette yo tou pre pot la, anka ou ta senti yon ti bagay, pou ge ton lage pyo, paske ou konen pa gen de la vie sont celles de la vie. De. Donc tout autant que vous pouvez protéger, tout autant que vous pouvez choisir pour que vous protégez la vie, vous protégez la santé, vous protégez le monde bon qui côté. prend un papier qui est important pour vous, pas courir à chercher toute le mais prend ça, vous avez un sol, vous avez la en bas, pas cassé, puis vous go façon. Si vous avez un choisissez pour que côté qui gagne toi qui to te fait abrito quelque part, toi qui a protégé tes qui a mis par sautant, les sous pour comment on est capable de sauver la vie ou si toutefois on t'a senti terre à trembler encore parce que nous déjà qu'on une faiblesse nous déjà qu'on est mal construit et non seulement ça, tout pas de moun qui a pensé pour nous. Donc, protéger la vie, nous protéger nou, bon nou, sa la santé, nous protéger les gens qui sont à côté nous, rete veatif, chercher des qui sont mettez mettre sous mais n'importe ça qui t'a passé pour guetant la guepio parce que ou pouvez dit tout ça. So la vie, quand même, gè l'espoir ou capable de retravailler encore pour gagner. Donc, tout ça qui sot passe à là, ce n'est pas des à trois gars qui sont pas de, de pas fait, ce n'est pas des à trois qui pas tombées. Donc, en ce sens, quand même, pas de monde qui pas mourir. Si de monde qui ne pas mourir, gloire à Dieu, merci Jésus. Donc, ça pas pis mal, mais quand nous capable de reconstruire, mais la vie. Mais si de monde qui mourut ou même qui n'a au pas pas de rentrer en contact ensemble avec nous pour nous connaître comment la situation a déroulé derrière. Ça qui passé dans le pays d'Haïti. Bouch pa kapali E kwa m souvle Toutan ou nan peyi da iti gen bagay ko pab Cham m kompran Imen zat moun fè dè pa Ou kite peyi ya Eh bien, ou gardé haïti, ou vino haïti yon l'autre façon. On dirait c'est les ça, jovin ouvert On dirait c'est laisse ça, ou comprendre yon paquet de bagailles qui t'a passé. C'est pas pour sans raison, oué, Jaspora li même, li plus, vle pour haïti t'a changé, que moun ki en haïti yo. Oui, Jaspora fait plus effort pour haïti changer que moun kap vivent là-dedans, puis essayer de changer. Est-ce qu'elle me samedi nou là Donc, Frèze se mwen eme, malgre tout juj yo te komanse pete kouri, toa te git an la gecha, ebyen eh juj Mathieu Chalat te vin aksepte li ramase fos li ak kouraj li pou li di, map estui dosye sa pou l'histoire et pou la verite. Fok mwen men mwen kite nom nan l'histoire. S'entende ya? Komise gouvernement remet li dosye, li pranti dosye li, li zi okèm pral estui dosye. <laughs> Men, atensyon chaje, pi kan gwen na sou tout route la. Le te gwen ekit moun ki pat aksepte. E pou men mouvin chwazi pran, mpa kache dou, se pa dea to a frap ko pran resevoa. E se si nou te deja we, imediatman juj la te aksepte, bie ke gwen paket plot ki tapete kouriwi, koul pran le yon dison juj PHTK. Koman ka. juj fe juj PHTK? Koman ka? juj fe juj oposisyon? Se kwa l'histoire, me zami? Le juj la fin pran dosya an chanj, me zomi tande bien, oui. <laughs> li demande asistans, mwanyen, pou ke li kapab an sekurite. Ta asemble ke mesye yo, pa ba li masin, yo pa mette policye la ki pou asure sekurite el tou, paske jane dosye sa yo, mem si ou nan yon pe yi kote ke ge sekurite, ge tout bagay net, me le man gwen ap vole, nou pa kon mal, nou pa kon femel, yo toujou proteje moun sa yo. Juj la selman fin pran dosye si ya, tole, koui monte, koui deson, voup, nou tende, grefye ki tap travay an semavel la, li mouri. E jiska prezen, poko kapab gen yon informasyon ki kler, ki semp ki di nou menan ki kondisyon ke grefye arive pedi la vil. Pase tout moun zou, li tap rale laka e li, li elrivo o nivou de matisan, li te gen difikilte, e bil retoune, Ne orè toune avèl ki kote l'hôpital jeneral, lèl rive l'hôpital jeneral, me zanmi, li pa gòkèn piè souli. Mè se kwa l'histoire pou ngrefiè bagè piè souli? Li pa gòkèn piè souli pou identifiyèl, lèl te rive al pa djouèn souè, sa ki pral pase koun ya, ebyè li mouri. Sa se vèsyè ou ba nou kèmbe ya. Dok, ebyè, sa ki pase, jüj la ki fèl le chwazi ba evad, malgré yo pa bali asistans mè. li tap fonjan, li telite pou lwes si yo te kapab bali asistans, bali mwayen. Se pa selman sa ki fel vire do likite dosye. Yon know nan bagay ki importan ki fel vire do likite dosye se ke, te ge an pil reprezentan do a moun ki tap bajij la gwo presyon pou fe fotokopi anket la pou voye bayo. Me zomi tande bien, oui, wi? tande ak zorey nou, oui. Wi? Tande ak zorey nou, me zomi. Te ge an pil... Reprezentant do a moun ki tabajiz la gro presyon pou fe fotokopi dosye anket la pou voye bayo. E skon kompren? Koman fe ou reprezentant do a moun ou pat jaman men jovenel pou l moun nou situasyon pare, ou kontre nou kontinap asasine kardavli nou empèche le repose en pey, Paske gade denye man la, ou di me ki kote lte pren bal, me ki kote lte dis, me ki kote lte dat. Pa ge problem. E pi boutande, gwan jounal kolombie ki soton rapol dou konsa, Kay Jovenel tege 45 milyon. E zami boutande 45 milyon Kay Jovenel, men men 100 dola mbata ka oh, million, Kay Jovenel? Oh! 45 milyon wifre! 45 milyon dola tege Kay Jovenel! Adje, neg yo fè tout sa ou kapab pou yo prouvo ke messia se ton kriminel. Yo fè tout sa ou kapab kom si pou yo efase l nan l istwa, men malerezman, lan ati li men tap pran not, paske si moun sa a teme l nan san, fwanchman, li tap getan, nou tap getan bliyel deja. Donk, sa ki pou al pase, si ke ou kamande pou fè fotokopi dosye pou vou eba ou pou al fè ki sa, Mais les photocopies de dossiers, ça sorti, ou pour aller écrire un rapport par bout, par bout, pour dire qui qui a à la là ou pour aller changer ça, ou pour aller changer ça qui était là-dedans, ou pour aller mettre causer par, parce que c'est ça nous toujours fait. Imagine au dernier moment, la police saute un rapport, elle dit mais ça t'est passé dès le 32, ou même nous sautons l'autre ou dit mais ça t'est passé, nous chaque bâillons version. L'ennemi a besoin de craser pays. L'ennemi a besoin de moudre. L'ennemi a besoin de tout yamo pays ont tout ça et vle pou puis ont fait. Comprenez bien, oui. Un dossier assassinat yon président, ça veut dire ouais, pas que ni juge, ça que les institutions judiciaires, ça pas existé. Pile bon avocat ouais en bas, ça pas existé. Ah on bon mon vrai. Pas vous avocat qui grand, comment t'es capable de dire ça? Outre d'après les grands maîtres. Moun sa te fe tel pose, pa goun avokat ki onet. Bon me eksplike nou, sa ke fe pa goun avokat ki onet. Si te goun avokat ki ta batay pou pep, ta debye. Si te gen yon avokat ki ta batay pou pep vri. Si yon avokat te kompetan, anba. Si te gen yon avokat ki te respekte tet li, anba. Franschman, go ekip ti malere ak ti malerez ki nan prizon pou rejim bonan pou 3 poul yo ta supose ple de pou yo Mem sou te de apre le amrey avoka pepla e pa vre Pou kon sa ke femdou se pa vre? Koman fe le yon ti malerez ap travay kayon gwo boujwa nan peyi da Iti? Tande biye wi? Oui? Le yon ti malerez ap travay kayon gwo boujwa nan Iti? Sa ki prel pa se li boujwa fe lon abu Soa pa peyel Soa vo e la le Ou bie ne pot sal ta fel Me sa boujwa fe ya La lo a interdi sa La el pot e plet nan tribunal la Pou ki sa ou menm ki deja kone la lo a Tande bien ou Ou menm ki kone sa la, la lo a di Ou menm ki kone sa la lo a di Ou pas aller dans ce malheureux ou bataille pour voir s'il était capable de jouer une justice. Non, au contraire, ou plus à dans des gros parce qu'il a déjà l'argent, même si vous l'argent illégal, même si vous faites l'argent dans la corruption, même si vous passez la loi en papier, et puis nous les mettre. Mais qui ça? Mais, carré? Explique, mais qui ça? Yoyé? Parce que vous êtes plus prêt pour vous plaider? pou moun ki deja geye ya deja, malgre moun nan, nan korupsyon, malgre nan tout sak pa moun, wap yo plis akrojte yo, bon kote boujwa ge la jan. Me malerez li menm ki fe travali ya, ki fe ti kop pay la nan redzi, ki fe ti kop pay li alegal, fak e pi yes moun ki pou ple de pou li. E boutan de yo se pitit pep, yo batay pou pep tout la set jounen. Ki pep? Ki pep freze sedim? Ki pep? C'est si une bataille pour peuple vrai, équipe monde que on arrêter illégal, yon mette yon en prison, franchement t'as pour plaider pour eux. Et m'pas cacher un grand avocat oui. Mais malheureusement, il y a une grande zone au le les ont besoin manger tout, se caï bourgeois ils vont gratter. Donc en ce sens, les ont rivé dans tribunal là, même si tu malheureusement t'as ta raison, ils ont genre passer sous côté euh parole là pas cassoti droite. Bon sou ran se menm ou menm ti male reze yo ka flan kon nan brison pask wap vin sali maj, gwo toro entel. Malgre yo kon ne, sal ap fe a pabon. Men piyes moun pap kapen na figil pou di moun che patron so fe a pabon nan. Moun nan se moun tou li dwe tra ou dwe peye l kop travay li. Kote bagay la pi tris, kote bagay la pi red freze se. Kom moun te kap kompran nan peyi da iti, yo moun ap travay nan faktori l ap touche dea 300 gouda, Comprenez bien, de à 300 gouttes, et puis ça la poudre, maillot que la poudre là, les gens en bas, les lieux voué à l'étranger, green mayo ça prend 50 dollars américains. Hmm. Tende bien, vous comprenez bien? Green maillot ça, comme le vin, le 50 dollars américains Quand responsable de à mon pas supposé entrer dans le dossier ça tout, mais non, pas papa rentre parce que yo même qui forme une organisation criminelle ça, bonne gang ça, Yo mèm tou yop travay pou mèd biznis lan tou Mèd biznis lan bayo proteksyon tou Yap bayo ti kop transantan tou Ou pa kakope son branj bo ap wap koupel Esken koupren fenomen sa Dok se pa dat doa Pam doa pa ou ap pase an ba pie Tanti ke moun ki ta la Ki pou ta fe respekte doa nou yo Yo pa fe sa Se mèm jantoui nan epok esklavaj freze se Nou rappele nou Lè ke yo bat nou Se pa blan nouk batou, solot nou apare ou yi mette la ki pou fretou, oui. E lalap fretou, li lage koute fret la san ezite nan rel do, oui. Mal gale nan menm sityasyon, oui. Me akos di pap bese travay la, te la fret la nan men, li pren poj chef li. E me se menm mentalite sa dirijan nou yo gen, oui. Yo toujou rete ansama vek met yo. Met an di ke nou menm ki nan menm sityasyon ansama vek yo. Nou menm ki m de kapap di ki gen menm koule po, ki son menm kote ansama ki yo, wa. Yo empèche nou vive, ou kontre yo plus prè pou toupizi nou ke lot moun ki deja passe nou mizè ya. Paske, komon te ka kompran pou responsab do a moun, pou ap mande, rapor, ou ap bay presyon, pou ke yo fè fotokopia vo e baou. Lò fin fè fotokopia vo e baou, pou fè ki sa? Pou met ki sa? Pou al transforme ki sa? E te deja gen nan yo ki te komanse ap sal imaj jiz la nan radyo. Pou di, se jish bi achte ka, pa genye la fek bon, yop pale. Men debou kom, debou opren yon moun nan peyi ya. Ouwe yon komanse pale moun nan mal. Ouwe yon apdou entel pa bon moun, entel pa se si, ti tet gren anko kap fel poki pou. Pique poupi devant sa ma moun sa. C'est parce que yo po ge Tout gen monde li. a moun yo gen kontrol nan peyida d'Haïti, c'est bon moun pou yo. Mais immédiatement, yo po ka gen kontrol moun. Yo comprendre qui ka comprenne ki sa knan maï moun. Yo pas kou bat vent li pou fel pale. Franchement yo pale le mal, yo pale le mal, yo pale le mal. Pou yo prouvo que et tel son bet noue. C'est même sa fait jovenel la. Yo pa ka gen kontrol. Yo po pe tichek zombi yo yo touche depuis tant de siècles. Coupons pas paquet de chèques zombies, l'argent fait à gauche, l'argent fait à droite. Corruption, et puis tout reste sous bloc. C'est président qui a fait des trucs de mon oui. Il y en a l'argent, il y a mangé là-dedans, oui. Fiable nous pas pété Donc, Kounia là, il y a même encore Abdou, mais qui est-ce qu'il fait, oui? Tandis qu'il y a coupé kou le Kounia là, tout plume sous de relever parce qu'il n'y a pas qu'à manger, il n'y a pas qu'à joindre l'argent facile encore. Donc, Greffi a quitté Aki la il est drôle. Otorite politik ak avoka prezime asasen yo tap bay jige la presyon jige la un al ekol tout piti. Paske avon chen manjon zo li mezire ma chouel. E joma gaya la ila nan peyi da iti fon koupran tezi sa freze se fon koupran. Sa e portan pou gen nou koupran ni. Imagine ou jodo si a ila ou juge ki pral chwazi monten sou li. Ou dou pral pran kob pou blanshi, pou, pou fè anpil moun pa ale nan brison, <laughs> baka el ap di nan kob. E, ou baka chwazi pran l'tou pou di wap fò travay ki normal, wap mouri. Sa fè di, baka el nou kontoman yon dosye jovnel la pou ba vitim. <laughs> Pag ou koto man elou, sa se le nou fin kraze tout institisyon nou yo, sa se le ou fin kraze tout sa nou geye sou preteks ke nou bezoe, fwe yon prezident ale, apresan nat met tout bagay nan plasyon, e mi me mete yo nou. Fwe yo ale nan plasyon si nou kapab. Komou dek a komprende tou, pou ke yon lot moun, nan menm estitisyon ap travay ansam avew. An pre par exemple, Mario Lengil, traway, ki tap travay nan menm estitisyon ansam avek ki yes, ansam ak Pia Esperance. Men, lop gadeje Pia Esperance se semblou bon vie chatman ou, ou krim, kon wè lom moun fè trob krim, i vin tak wè gare, jel vin douz, lè la palo pa ka komprenn sa la diya. El prepoz menm jel li pa ka ouvri. Pase bagay la djunan menvri. Mwal douz al fè. Imagine ou ap travay nan menm institisyon ansama ak moun sa, sa l fè li pou kòb, li pou subvensyon. La l fè n pou subvensyon, kòb sa li pa ale sou kòt asosyasyon, sou kòt organizasyon. Yo pa wè trase kòb la. Pyes, moun bak moun ki kote la, jan fè, etan di ke l pren le sou nou. Moun ki ta travay ansama avè la, pète koke pou l di nou pa suppose fè sa. Paske ou proun kob, ou proun nan nou organizasyon, e poutan, li pa entre la dan. Li pa ale sou kont li. Koun ya la, fi apren radyon. Misye ple del, ple del, ple del, ple del, ple del, ple del, zoun ombre menm pa ba, rekonet bagay konsa. Mpa kounen, mpa kounen, ple del, ple del, ple del, ple del, ala fe le kopi chek la soti vup, li di wim te pran wii. Oui. Koun ya la, freze se bine me, pou kou de kout, jwen mwa yi, Pour le sauter, on vous dire, oui, il y a un récent Oui, il y a Il bien dépensé comme ça. Mais il y a une bonne volée, oui. Mais oui, mais, mais, est-ce que nous... Est-ce que nous... Mais yo, parce que comment tu as comprendre, pour un président venir avec un projet, pour faire qui ça, pour mettre courant dans un pays, et puis pour... Kou de kont bloke sa, kou nye la pou ministe pete siya oblije desen nan ba, al fou paket egzesis deti rekol pou jist pou ki sa pou yo kasiye. Esko wè ki kote boykotaj la e? Eh? Esko wè ki moun ki empèche peyi a devlopè? Pon prezident wè, vin avèk de proje kap util peyi a wè, yon empèche l'passe. Paske lè, nan deriv an ba, jè wè pa lavel la, se kom si folta negosye, folta bay yon ti kob, wè san dou la, folta patisipe nan koripsyon. E Imaginò, lò fin di proje ap kote tan kob, e jò jò vne la ap sere boulon de yon la. Lò bli jè fè, so di a se sald wè fè, lò gè te kase nan kob lò se pa ran sa ma kyou. Koun ya la, ti res la jan gen nan mounan, li pa ka fin fè travay la, ou a dim ki kote, ou pralè jwen res la pou mète. expliquez-moi. Ou Abdim qui compte au bral le nie. Donc pour une équipe on a travaillé une institution comme ça. Et puis y même encore y a encore corruption... Imagine même encore y'on boulon pa paquet l'argent. Un dossier l'argent pétrocaribéen parce que on dit acheter puis bon matériel informatique et computer bagay. Y pa pas qu'à un rapport. Est-ce que comprendre n'a qui ça nous prend? Donc qu'on y a là pour bien espérer ce qui finit manger l'argent. Qui dit le prend pour tel bagay pour pa le pas aller sous cote RNDDH, bagay ça fait Marie-Hélène fait gros sang, pété, court, quitté, RNDDH l'a formé, ça fait pas et puis après barbecue lui-même qui va le déclarer que Pierre-Espérance, te mali de la 80 000 dollars pour exécuter l'autre, t'es malheureuse là, donc je tout te connais, dis-moi comme ça. Comment on sait à protéger les de l'homme pays d'Haïti Il y en a un kidnapping, il y gang, il y tout bagay net. Et kounya la, yo a là, il a juge pression pour juger Fekisa, pour faire photocopie, enquête assassinat, pour vous ba yo. Et si on a déjà tout détail déjà, franchement, je ne vais cacher Oh, les cosa ont un zol, ils ont un bon pour faire bouton. Ils ont une classe, ils ont tout, ils ont tout tou, encore. Parce que jamais on ne sait pas qu'on est bon sous le coup de on qu'on expression pour y mettre dans le rapport. Eh bien, mais oui. Donc, nous sommes capables de comprendre qui nous prenons dans le pays d'Haïti. Nous sommes capables de comprendre à quel type de monde nous en avons fait. Même sous on a dit que gros juge, c'était un gros dix c'était un gros dat. mentir c'est pas vrai. Donc, quand y a là, les communautés internationales là comme le premier ministre du ça, fait un tribunal international, ça, il n'y a pas de problème, il a pas de problème, Mais si tout juge a pété courir pour le dossier, il ça, et mon n'a pas chalet pour gouverner les jeunes justice. dis-moi comment nous ne pouvons pas le faire au tribunal international, parce que c'est seulement eux qui ont fait le dossier, pour tellement n'être impliqués là-dedans. Parce que si ça a pas chalet, ça a le pression, ça a dans téléphone pour faire rapport, ça n'a pas un tel. Et le pire, nous, yon lot. nous avons l'autre. Nous, nous avons l'autre, nous connaissons ces nous connaissons son nous connaissons son atout mais nous arrangeons nous, nous vivre dans la société. Nous arrangeons nous, nous tirons de l'eau sous l'autre, mais nous ne pouvons pas aller trop fort parce que moi même nous connaissons le dossier, nous-mêmes tout connaissons dossier. Donc, ce pas étonnant, nous ne jouons venir, là, frères et sœurs, où tant de commencent à dévoiler ça l'autre et qu'on fait. Pour que soient te capable jeter Jovenel. Pour qui ça le que tout juge a couru pour dossier. Et tandis que juge yo, nous déjà connaît, yo vend dans Champouel déjà. Bah, une qui va vendre dans Champouel, yo vendre dans Champouel déjà. Parce que, n'importe qui a pris le dossier, tout gros tore qui connaît, yo impliqué tout gros tore qui connaît, yo te baïko, même sous tandis que yo pas cite, yo la, en bagoua, on, nous comprenons, nous avons dit, yo la, dans le dépôt, yo souba, yo a vini. Donc, il y pa e pa a même encore pour commencer par pression. Là où l'oppression pression pas passé, il y commencé pour commencer à offrir l'argent. Les où l'argent pas passé, il pral pour à faire gros menaces sous la vie de Donc, moun ça a pas obligé quitter dossier à tracer les Chaque monde qui prend, il y a pété les Chaque monde qui prend, a pété les Donc, en ce sens, c'est seulement le tribunal international qui a ka pren dosye a pou ke l kapab abouti a sa l supose abouti. E yon nan bagay tou ki ka fe mesyo pa ka pase dosye sa an ba piye, pa ka vina an lot dosye pou kouvri sa, paske nou konen an peyi da iti, sou bagay kon sa dosye an tre dosye. Dok, pabliye ge Kolombie, ge kadaf Kolombie ki nan peyi a kap glase. Dok, Kolombie li menm ton zantan la feti manifestasyon, ton zantan, Labdou, fok yo degaje yo pou yo disa yo abdi ya, pou ke mesi yo kapab entre la kayo. Bien ke yo kale von mate, yo feyo ale sanou yon bakon etou, paske anyen pa e posib, nou sojon premi ekip mesene ki te debake, sak vini ki te disete pou touye, premiye minis, sak disepresident devine touye, sak retek dou se BRH devine kase, ou paket deta, jiska sk yo preme se yo, yo mete yon avyon, yo di yo, ale pa peche anko. Eske n kopren? Ebi, anko yon lot fwa, pi l ekip sa yo vini, Kwa mal pase pou yo, ebyen eh jiska preze yo nan brison. Sak pou do mat yo pale vyo fure yo nan no machin yo anan sa mave yo. Se a itik sou, paske neg yo, yo genye epot nan poch yo. Yo genye la doan nan poch yo. Yo ge tout bagay nan proche. Dok an se sens, nepot zel kat yo rale la bon pou yo. Men la jovenel do li kroke nan gonj nou, li kroke nan gonj nou pou tout bon. Paske dosye sa fe nou we, tout juj se ak moun yo rete. Dosye sa fe nou we ke pa gen moun gavind yo se gran bet, yo se gran sesi nan peyi da iti, ki kampe son bagay serye, manti, tout so ekip blok sou pay yo e. Serye, tout son ekip blok sou pay. Paske m pa ka kompran pou nou di nou se gro juj, nou se gro se si, nou se gro se la, pou prezident mou re, pi nou pa ka istu do siel. Sa k pasi kon sa. Fos fe noua, sa apre li ap bay presyon, sa apre li ap bay presyon, denonse yo! Non nou pa denonse yo, paske nan bezon yo e pi devan. Sa ke fe nan bezon yo e pi devan, se paske nou konen ke de bagay nou te fe, bagay la pat lou si te mal fe tout, si nou denonse yo, yo menm tou yo pral denonse yo ap di me ki san te fe, le kon sa ou oblige rale pi yo tou piti ou pa fe goupa, ou pa fe efo, ou jos kite dosiya, ou al fe ou tout. Dok, fwese se bin eme, sa se sityasyon peyi da iti nan mouman. Dok, Koumye malere ak malerez ki pra le joun justice vre? Dim biye, si yon prezident ki sete pwomye sitwany nou yon peyi kapab asasine lachman kon sa lakay li, dim, si se mwen menm, si se ou menm, ki sak tap di pou nou? Eske tap goun organizasyon do a moun ki tap kampan sa ma ave nou ki di fok intelijoun justice? Moun sa ou se par, eto epa do et a moun yo vin proteje, gang yo vin kreye nan peyi ya. Jodi a fon klen pou nou dil nan bou l figyo paske ou pa ka di m kon sa on dosye pre, e prezident wap fose juj, wap bali presyon grefye mouri, wap mande l rap rap wap wap wale fe ki sa de se peji la kou de se peji rele l bou l win wap te de persekisyon politik me se kwa l istwa? ki kote n bralak peyi sa epi pou wap figyo, pou wap kampeyap esan de... e so mi kou yo vnen l ale peyap tou nen nan normal wik Se menm jan, map tende yon jounalist, yon kwa jounalist ke mbalan pil respek. La pou fe moun rele nan radyo, pou bay avyo sou kisa, sou goup moun ki tale chita ak izo ak sila pli. Otgo otorite yoy. Sou goup moun, rade biyo ki tale chita ak izo ak sila pli, pou fe kisa, pou yo kapab jweni. Ils ont la paix dans troisième. Pour moun les gens sorti sont moun dans le sud, passer dans la zone de Matissan en paix. Parce que vous connaissez M. Sayo, c'est lui qui dirige bloc bloc. Pas de menti dans ça, nous tous connaissons. Là, on peut critiquer. On dit moun que les mal ne sont pas supposé être ensemble avec Bandi. Comprenez bien. Là, on pays l'État démissionné. Tout sa kap fèt nan peyi ya, san politik li rezume. Tonde miè wè? Tout sa kap fèt nan peyi da iti, san politik li rezume. Se si l pa gen politik la dan, ebyen sa k pral pase, an ye pap ka fèt. Gen, yon audite ki biye kompran ki di jounalist nan, di nou. Se pa sa pou mande moun yo. Mè. Vini avèk yo seri de kesyon pou mwade ki eskap bay zam nan pito. Paske mesye sa yo kan zam nan, se pa yo mwote ni bato, se pa yo mwote ni masjin pou fe ki sa, ni avyon tou pou alachte zam nan. Me se pote yo pote l bayo, konmem gon sus, gon kote ka puse yo zam, ka puse yo bal. E se si jounalisa se pa konel, pa konel nou. Li konen loui, me se lal pap gale, kou nyala nan vin fe wot servikole nan radye. E zanvi, men moun nyal planifi a gang yo me. Aki yes ouvle yo chita. Aki yes ouvle yo chita. Paske se yo menm ki yo difikilte. Se yo menm ki ge pitit, yo bezwe voye l'ekol. Se yo menm ki pa ka fonksyone an tout liberté. Se yo menm ki pa ge... possibilité pour acheter machines blindées. C'est eux-mêmes qui n'ont possibilité pour 4-5 policiers mettre campagne en avion pour sécuriser eux. Ils n'ont dans eu pour côté eux. Ils n'ont pas personne pour les. L'État a démissionné. juge après pris les causes pas, avocat cause. les pas, la police n'a pas corruption. Tout moun ki la ki responsab, ki te kapab di omo pou yo a, yo tout nan na kidnapin, yo nan, ses, yo nan tout sak pa bon. Dok li menm an tanke sitwayen ki onet, ki pe zib, ki fel ajan nan se swel swel pou l fel, li k obli je ale chita ak papa bandi, pou l zib papa bandi, ta pri, ba nou chans. Fais-nous grâce, parce que nous-mêmes, nous pas qu'on pas de Nous pas des âmes, ce n'est pas nous empêche c'est ce n'est pas nous faire une situation. pas de frère accès mes amis. Tant pris, donne moi pour nous. Quittez-nous passer pas péter balles sous nous. Et ce n'est pas qui non. Koupran bien, oui. Parce que lorsque vous radio, nos radios, vous ne pas comme ça. Vous pas dans le monde, Et pas, ne soleil. Comprenez bien, oui. E wosh nan dlo moun sa yo ye, yo, yo pa kondou le wosh nan soley. Yo ge masin blende, yo ge polisye kap sekirize yo. Meti male rez kap soti kap vin bat la vi nan kwa bo sal la. Se sal moun jeli genye, li pa ge piyes lot nan ko, petet li ka ge sal pa we yo. Eske n kompren? Dok, koun ya la, se li menm ki kone, li pa pral nan kebe zam. Se li menm ki di mpa palantre nan vie bagay nan la vim. Prefere mbat mizè mjèm ka pa boujis kaskè, bonzyè li mèm la di yon mò pou mwen Donk an se sens, li oblij al kote gran chèf la, -al la al kote izo ak tilap Li voul zil tanpoui, fè nou gras, pa pète bal sou nou, pa detu la vi nou Paske nou ke pitit, l'ekol pral ouve, fon chouay, fon albrase la vi Poun fè degoude an ba la vi la, pou n'achete to al uniform, pou n'jwen l'ajan pou n'pey l'ekol Paske l'eta pa fanyen pou nou Policiers qui t'a supposé là pour sécuriser la pou route pour que les gens passer en toute liberté, mais il faut déposer 20 en prison pour qui ça yon impliqué dans l'assassinat président. Dis-moi qui côté pays ça pralé. Explique-moi si le pays d'Haïti a venu. Le pays a pourri, oui, frère c'est pays a senti sous pied. Comment t'es ka comprendre pour qu'un équipe de jeunes garçons, équipe de jeunes femmes dans le pays d'Haïti, la vie est résumée à 150 dollars, 200 dollars américains chaque mois. Il n'y a pas de plébiscite, il n'y a de Et des fois, quand on regarde ça, en 365 jours, il résume en 24 heures de temps pour eux ya 365 jours, yon vient bon, jou e jou, de se pays d'Haïti qu'on résume en hein? 24 heures de temps. bon m'explique m'expliquer parce qu'elle fait tout le temps chiton seul côté, ça l'a fait, il a joué domino. Il a passé mon balai dans mel. Depi Depuis le jour, il filme il met ton déodorant, Bouteille ta fial nan men li descend nan base descend li descend nan base la li chita jeu joue domino le joue domino le jeu domino parfois kon gon ti banquette yo kon chita sou li pour domino wa. ti banquette la crase yo, yo pa prend pas responsabilité pour alba baï mais gon bosse benis nan zone et puis pendant boss la passé yo fous un jeu comme si pou yo te casse boss la pour le faire le gratis pour yo boss la lui même qui parle en son maquere parce que boss t'as très précis parce que c'est chrétien lié. li les pa papas entraîneur bas base puis le jeune garçon ab je domino bretafiel pas psh t'as même contact bon sa yo vous comprenez boss t'as zizi des fois encorement des boss t'as service la, il pa jamais un jeu service là et jeune après le récit décidé pour acheter là la, l'appli a tombé parce que nous y en de garder sous l'autre depuis que vous êtes famille, l'autre boit cap voit et sando la bouillo change et brille tafia. Non, fais-moi encore et voit pour la la vie oh résume à ça et puis toute aller et la normale. normal. Est-ce qu'elle comprend la situation Donc, mapga des sociétés, mapga des pays. Franchement, moi ouais, tout... m'a posé peut-être question. Pas qui, pas qui ça nou pour nous bral commencer pour nous toucher Haïti, pour nous capable retirer la souffrance que li là. Paske jo vnen l tap do konsafon apse ya apete, ou apse ya, apse ya fekseye. Sak fe mkadi nou apse ya fekseye, paske lo apete yon apse ge plize faz, ge plize etap la. Dabo m ekslikou. Lo fekte ke apse ya lèl biye mi, li bay yon tid lo tou blanche. Lèl fin bay tid lo wa, ou koman se peze li, li bay yon san ki me le akpije. Lò fin bezè l kon sa, sak pral pas ankon, ou kontinye peze l pral ba an ti dlo ankon. A pral fin bo ti dlo wa, lò kontinye peze, i pral ba an san tou noue, an san sal kap soti la dan. Lò fin retire san sal sa, wap komanse wè ti likid ti dlo kap koule ankon. Koun ya, lò peze, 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 ap se ya, wap moun bout bagay vole, vup. La da, imediatman fin soti koun ya wap gade ande apse ya wapon po wapon voum tou se leso fin peyze. E koun ya la, po sak sou li ya, li pou al sesh pou l tombe epi pou plasa kapab repren fom ni. Donk nan sityasyon ye la, se titlo na bay toujou. Mem premye goup, san ki me la puj, san ti ya, li pou konmem soti nan apse. Sa ve di, sosyete ya. Son société qui bâti sous hypocrisie. Son la république des coquins. Tout le monde est coquin ensemble avec tête, yo. Pendant nous, tout le monde, nous avons tiré tout le sous ça pour nous dire c'est vous qui mettez là, c'est vous qui faites ça. Nous n'avons pas tout le monde coupable, mais tout le monde innocent. Est-ce que vous comprenez Nous avons dit c'est vous qui êtes responsable, c'est vous qui êtes responsable. Tandis que chaque monde ne prend responsabilité pour tout bon. Donc, Nou di nou se juj, nou di nou se avoka, ki san ki debou pipit si yo. Lè ke se yon timalere ki vo loun rejim bonon, ki vo lè deboul ak yon bef, nou kon tout sa la lo a di pou nou aplike sou li. Eske mi kompren? Nou kon tout sa la lo a di pou nou aplike sou li, me kou gwo dosye sa ou paret ki ge pwa. Après, si tout bon nous sommes juges sérieux, si tout bon nous sommes avocats qui sérieux, si tout bon nous sommes responsables de la vrai? Eh bien, tout le monde a pris quoi Tout le monde sorti pour faire corruption. Tout le monde est sorti pour faire millionnaire là-dedans parce que le dossier est fragile, chargé de gros toro, de gros mouns là-dedans. Nous ne pouvons pas quitter, nous ne pouvons pas salir. Au contraire, c'est nous-mêmes encore qui avons pris des serviettes. la petite. bon pour ces petits vous. Malgré le monde qui a senti, malgré le monde a impliqué dans tout le monde dans le pays, mais il y même encore, il y a protégé. Est-ce qu'elle comprend ce qui s'est passé Est-ce qu'elle comprend la situation Donc... Mab gwa don ti jenom iyer, ka pek isplike yon magay. Sa ki frapem se ke ti jenom sa li genyen 16 lane. Kompran biyo fraze se. Ti jenom sa ki genyen 16 lane ya, men genye tan kon kondiwi. La p travay ansan mak papal, papal sebe kan isyen. Se yon ti moun jounen jodi ya genyen 16 an, genye deba gwa elika koman se fe, se bravo nou batou paske go pa ket ti wazif. Wa Ou pa ket ti moun ki lage nan la, la, la ria, ou pa kont sa yo ap fe. Ou pa kont si yo gen, maman si yo gen, papa pa kont. De fwa kon ap gade yo ap mwade, eske se loray ki tombe kale yo. Franschwa. E, la pe eksplike, se a koz batay ki pete matisan, ki fel kuri kite kayo, yo ale pi lwen. En konen, Radio Karayib, se ou na pi gro radio ki nan Karayib la. Nan, hmm, jan l pote nou an. E se si, si ge di se vedet an dede radyo a, jounalist bob se plase nan premye ran, son day kem reman pil, son moun kem suivan pil. Men, lor ga don piti kon sa kap ekspli kon bagay, jola pe ekspli ke bagay la. Ouwe, ou te kapap di kon gro pousantaj verite nan sa kap pase ya. Paske, komon te kap kompran, Pou malè refilman jè machin pou ou, pou dwe lajè, pi se konsa, sa vè di la jistis la vin to an de zot misi. Sa vè di nou djos, depin gen polisye nou gen afe nou, nou djos di mare etel pou mwen. Nan peyi serye franchman, ou pa ta ka jem azado pou fon bagay konsa. Mem sou ta prezi dan peyi ya, paske la jistis li men li independant, li pa implike nan tout vie dosye sal, ou pap katouye jijon vle, ou pap katouye avokajon vle, ou pap katouye moun jan vle. Donk, si se vre frem, koute konsyansou, la gen vye malere ya, paske, janti pitit la pe eksplike ya, se li menm ki rele, se li menm ki repon, papa, se lik mama, se lik papa tou, se lik tout la vil. Donk, lor pren lou flankel nan prizon, ki sò so di. Dernyèman la, ou fon belges. Belges ou fe ak mesye pou awa, pa gen problem. Me, nou pa kap kraze kwi pov la an menm tan tou. Si ou dwell, peye vye malere ya. Parce que s'il ne pas choisi que mes amis, s'il ne choisit pas de faire des malhonnêtes dans le pays, c'est parce qu'elle a conscience, c'est parce qu'elle a un bon Dieu, c'est parce qu'elle ne veut pas tomber dans les potes vieux et dans le pays. Mais là où nous l'air à battre la vie, tant pris souple, mes amis, pas faire des abus, parce que pa y a des gens qui ont des nous connaissons qui capable capables d'éliminer nous dans 5 minutes, nous ne pouvons jamais choisir de faire ça. Même Jean-Prophète Créole l'a dit, quand vous je Frère Pam, tant pris souple Si se vre, degaje ou prese prese, la ge vie gran moun nan pou la regle koze. Pase se se travay li tap travay avor, sou do el ti kob la, peye el kob li. Pa fon bagay kon sa. Pase ke lor vinrive nou nivou kon sa, ge de bagay ou pa ka kite ou tan de de ou Pase ke ge trot moun ki reme ou, ge trot moun ki apresyo, ge trot moun ki pon pou yon model. Nous si li mien sou dossier la guerre vie malheureuse. parce que petit abdou ou bloquel la le commissaire commissaire dit c'est pas moi temeto c'est bob c'est lik pou don bagage est-ce que peut ka accepter la gay moun manger prison dans n'importe e circonstance si comme ça est-ce que nous sentons à l'aise nous sentons en paix pour moun n'a manger prison sous conscience comme ça donc si ça fait est-ce que nous pas imagine nous qui va les gens qui entrent en prison comme ça donc mes pays oui et pourtant, il y a une organisation de la moune. Non. Et les bandits ont sans espérance. Au contraire. Pas une organisation de la moune. Il y a des gens qui ont défendu la moune dans le pays. Voilà. Et pourtant, il y a des gens qui ont les têtes. Il y des avocats. avocats, qui sont Lorsqu'on a l'air comme qui n'ont pas choisi d'entrer dans la vie et les bagages. On dirait même dans le pays, les gens qui choisissent pour ne pas voler, les gens qui choisissent qui ne sont pas dans le pays, franchement, c'est les plus celle qui subit plus ou tondé gros juge gros ceci si gros cela ou pour monde comme ça ou flan gel dans prison sans mandat sans rien sans plainte sans plainte est-ce que c'est ça la loi dit et pour de yo gros mettre la loi mais a gars kol yo il a prononcé il a dit ceci si, il a dit cela était ce c'est vrai en tout cas frères et sœurs bien-aimés a pas pitié, non malin haïti a pas de pitié, non donc Sous son gran juj, nan gran peyi sa pat ap kapase, paske lò fin fò moun ap bi kon sa, li pral relo la jistis, la pran avoka, la p vini, la fò peye gwo l'ajan pou sa. Bon men moun nek ki invito fòm nan restoran, lèl rive nan restoran, fòm nan ret nan telefon, lèl apregle a fèl, lèl joss manjèl virèdol, nek lèl relèl la jistis, paske fòm nan li evitel, fòm nan pa balita, fòm nan vinisa fèl lèl apregle, lèl relèl la jistis, lèl fèl peye aman pou sa, pasko pa kapren moun nan pou repab, lèl depose l'ajal, lèl peditel kite travay li, lèl evito manjèl lè pi lò rive nan telefon wète, mpa bezonè d'ou pou sa kap pase nan peyi ya. Donk, Les gens savent qu'ils sont étouffés ou pas comme eux, ils ont trop de monde derrière eux. Donc en tout cas, bien premier frein, t'as pris souple, fonds pour poubal et Rizla. Pour plus de détails, on entend des petits jeunes garçons qui t'ont pu expliquer ce qu'il comme ça Papa, papa c'est un monsieur qui a fait avec avec Bobse. Il a passé 4 ans depuis qu'il a fait avancement avec Bobse. C'est lui qui a acheté la machine pour lui, c'est lui qui a acheté la machine pour lui. Mwen apin kon problem ki pase atre yo menm kon si ban nan menm semen masin nan pan nan E dan menm semen nan tou pa ban vende masin kou yo Badal fin vende masin kou yo, li te kon kon, li te de eva ban, pase pa ban te fe servis nan masin yo Li ti pa ban gosa kon, mwen kon eva ban apitin nou ye, nou baka gen problem gwa alfon baga kon sa Maki ta reba ou nou lot kok. Kou nan la, e, vendredi, pwede pa pa msoti a masin nan, i rive gran gwav, masin nan anpan nan men. Masin nan anpan, kou nan lè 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 bop se di masin nan, pa di di fè, an mekanise fè test sou masin nan. Pa pa mwive e... e Le organ flon 7, ka ou mese ke li bò stifre k fè elektrik, pou na le live, le nan lè l'rive le organ avèk masjin nan, bò stifre fè tout de masjin nan, fè tout test. Apo sa bò stifre, disa e bak travay pam, lè ou lò lòt mekanisyen, lè ou lòt mekanisyen, mekanisyen fè test balchou li, li wè e problem pou. Moun ya li li le bòpse li ti a masjin nan, pan pou pi, bòpse di kon sa pou lòre le moun ni tachte bòpnan nan men. Padèm bòpnan gen 13 mwa depi la travay sou masjin nan. Ni dikou na baba mti, a, wazpe mbaka ele moun nanosim, ele moun nayo kabwe nou bu volo. Mwen sa li di, li di an ou di m vole, m di m badou vole non, si m re le moun masye pou plan ou ka pre nou pou vole. Kou ni a li di an, me kope masyne nan lakay, mwen m re alen masyne nan. Baban mi di, m maye problem pou m met masyne nan lakay ou non, men ou te de montre tu min lola, sou masyne deranje pou, pou devan yo, pou m wap feb an vel. Kou ni a di an, m do te tu min lola, m do te tu min lola, nan di man chofon baket diskisyon. Nan li di, li fe bonen ke baban vole masyne pou li, baban bay, baban se si. Nan men li di an tou, li fe li re le baban pou baban vin devan radio, Si papam nan monske seminit nap tanik, dek etan met debakop. Bebakop deban de atyo a li fey arete. Kou mm -hmm. nan lèl kwen papam li fey arete, li metel nan gada vi pompye. Kou nan lèl ou men nou vin kon bagay la, kou nan lèl salèm apèkri sou telefon, balavel. Mwen li re demis di monsa pou mwen masin nan, a metel lakay li mm -hmm. nan vila bobi. Bizi mpwen masinman lakay li, el meten lakay li, an vilan go binra alen pou li meten lakay li. Mwen mwen gen konfiyans nan li ke la plage baban paske el si debi finan le masinman la plage baban. Kounen ale mpwen masinman man meten lakay li, debi lem fin meten lakay li, lestime ke masinman deban lakay li, debi lesan wapre le liba, WhatsApp, li bajan mpwen apel la. Mwen klik sou WhatsApp, di blokem. Ye, ye, baban yore le baban tribina, yore le li bavini. Ou nan lè apè de fèr tout de mèch moun apè lè sou telefon yo baka jwen ni, lè komisyè oh, a rè lè sou telefon, li fè konè lè jwen mèchil ni, lè kipè rè mèchil ni, men ki problem li gen yè, ou pa bam te fèl menas de yè mò, pa bam te fèl se si, li te fèl se la. Ou nan komisyè a di li mèm ni baka ti a yè nan dosè sa e bobsèk, ki konè e bobsèk, mè tele bobsèk apè. Komej jou depi lè rètè pa vò? Komej jou vò vò mi depi lè rètè? Pam, pam, mi a rètè lè depi lè rètè. Mèche vò v Mwen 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 lejen batisti menjou. Ki laj yo? Si pou de nanbide? Babam nanbide nan de alinan, kou rikou nan nou tout de kay moun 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 en afer de san. Mwen gen ki laj? Mwen gen 16 an. Ki chakye de? Mwen gen mwen de pezo la gen babam, baske selik mamam, selik babam. Eli menm ki pe le kol mwen, eli gen kat pitit. Si. Nou de san mamam, mwen salot de yo gen mamam. konbe kobye dwe wapon? Bon, konbe kobye dwe, babam zè, on a fè de 30.000 lò, la li te, li te depanse nan masjin yo, achete bagay met nan masjin yo, an fè de 30.000 lò. Fonsèl masjin babo resfonsab pou bobsè ou bien? Babam resfonsab ou paket masjin pou li, li ven li bot, li ven li bot 6 masjin pou bobsè deja e lachete, chak sa lachete bafo al pen li pen, pen bay sa ou. Depi kouyen tan babo apkavè a bobsè? Babam ge 4 gen depi apkavè a bobsè. An wè de? Mwè de jen bat Stevenson. Donc, en tout cas, mes amis, tant pour souple, fongeant pour ma léria. Fongeant pour lui, donne pour lui S'il pas s'il pas temps pour l'aller dans la prison, et même s'il t'a entendre, c'est pas qu'on capable de choisir, parce que, où vient le nous discuter, puis code tout passer dans la coule, nous tout flanquer dans la prison. Bah, gars, y'a pas qu'à faire comme ça. Si n'a pas dit faut que le pays fête, si n'a pas dit faut que la loi respecte, si n'a pas dit faut que la justice fasse, nous même encore pas capable de détruire la grosse poignette. nous. Nous-mêmes encore nous pas capable passer sous côté constitution, tandis que nous connaissons l'exister. alors attendez, prophétie, prophèse là. epi li, li akomplisou. Pase, lò an gen madichon dey wè, bakay ki zi, wè, prefele ou fè ou fè an gran negon bakay, pase, li mèm li gèt an fin gen la, jan la bovan, men lè son malère ou fè abi, se chak joul level briye pou, wè, se chak joul level flan kon ko lò madichon, wè, e lak moun pou pa jom an afer, ou moun ki pov, wè, se moun pou pa jom fè abi nan la vi, wè, fre se se, pre sa kom konsey, pa jom fè moun ki malère, wè, mon qui travail avant abi vie pauvre malheureux abi c'est chaque jour la li mon monbalens dans des gwen. c'est chaque jour la plevel bon m'adition mais les sangrants les gouvernants quoi e pour li ils très li les son vicieux et ils finissent mais malheureux c'est chaque jour lever la pour il chaque jour les dit mon dieu mes dossiers mes dossiers et puis la bon si tout s'il y raison de me cacher douze après pas qu'à frapper quand même donc en tout cas j'espère que bagayi a changé mais espérez que... L'espo a toune nan peyi d'Haïti. Jean Ken te anonsè ou yo wikèn rete yo wikèn. Mèdèm matmozèl zè mèsyè, se pa blaga. Gère sèd, gère mèd pou garson ki yon fidèl. Ou kon vè nèk nan mò, tout jounè, ou a fè bouch long, ou nan palan pil, chè riyap tron pou. Gère sèd pou li, gère mèd, hein. Gère mèd pou jan de garson sa. Kon jèm pou pran sèd nèk la pou lè sispon avèk bagay sa. Dok, an gade ti imaj sa, wè. Lè kon sèm pran nèk ou, ken bel ta <laughs> Se parans Ou asam dula ou beye cherya Ou pren soin bebya Ou met manje nan bou cherya Se konsa ou pren soin gason ki infidel Ou fe la pren rete la kayla Pas ou ba el tout sal le Ou beye l ou ba li manje Ou ba li tout bagay net Me atensyon kon lot bagay pou fanko Li paka wiken Neg la te fe tout semen ap travay E pi sak pase ou nan kayla eh? Ou kon veye rat sou ou Mwen pa ka kompran nou mèm nan virat. La nè gara ap chache fòm mwen pa ka kompran nou. Li pa ka jwen fòm nan. E pi lèl djou chéri an albò mwen bagay paske se wikèn. Lèl pase mè nan bal ap montè e pi l'prensant flan daman e pi l'rive bonèw li di chéri ouch ron belboanèw. Men li sote pase nan bagay lèl ap fòm prensant li. E pou mè mwen wap kodenè wap fè e hè hè hè. Non, bagay la baka fèt kon sa. Lè yon wikèn rive, se mòman pou pi biye pran soen lan biya Se mouman pou biye trompe bagay la, sil te manke ti asid, mette asid la dan. Sil te lache gade nou madame, komanse pase ti mouson la lwa la dan pou sere bagay la. Komanse de lache senti ou, feti spot de ti rekor pou lache mamou pou baye plezi. Li paka wiken epi kor red, li paka wiken pou afeji seris baye garson. Ki tansyon ? Le week-end, on y va C'est ce que j'ai gagné, en fait. C'est ce que j'ai papayé, en fait. C'est ce que j'ai Je que j'ai Le lévé, matin, il faut bon petit banane jaune avec un petit poisson rose, bon petit salade, et puis on t'a gagné un papayé qui t'a bien mis pendant toute la semaine. Ou sa, ou miskad, ou ou on va aller papayé ça, on va acheter miscade, on acheter noix, on va acheter pistache, un petit morceau citron, et puis, bon gentilette, Ou pa mette dlo nan jisa. Fonji ya biye pwes, fonji ya biye bon. Ou koupe papayla ou mette let. Lo Le fin mette let sem, sou tagi tagi glas. Ou kapambe glas, ou tou blende lo sem akli. Ou graje timiskade, ou mette. Ou lagon demikye, poutje jom. Ou prije demikye, jisit wou, oulaki, ou lagon ou la ti pistache ou lagon ti noix et pour blender bagay la bien blender ou fait nèg la chita nan matin li brait deux bon verre. après ça bébé a kasoti li ka fait le konsa tout kaido fait quelques petit travail dans kay la pendant un moment ça seum et bien j'y <laughs> a travail dans sang garçon j'y a travail dans sang garçon a midi ou pral baye bébé a manger et puis l'afin ba li manger Ou pa fe el breji tout suite nou? Ou ki tel pre kek minute? Ou fe bebi a bwed lo tandi ke lo ti ju a ki pou remonte la ap glase? Eske nou kompren pase? Lo fin manje manje midi a fo pou tante kelke minute fin pase avon ou al breji. Koun ya la, le neg la fin bien manje. Ve de 3 e, so fe, oh, tout, tout wiken ou pa ket timounan ka e la fo. Libere pyo madame, libere pyo. Esak fo pa si pose fan pil. Non week-end non faut bien négliger on va pour toute semaine non lui fait à penser à lui et puis pour la rêver qu'il s'apprête venir dans l'autre week-end ouais samedi, à là faut faire projet pour négliger tout ouais même jouer mardi faut qu'on mène ni plus mène la Hey regarde regardez-vous quoi ouais faut qu'on mène ni consol la caillou. tout chaque jour pas qu'à lever faut préparer là non même pose il faut prendre la caille non mon caille toujours infidèle ça moi j'approuvais yeah! Dok, sa ki pral pase, mwen moun tron pozisyon. Ba, yis arred net. <laughs> kounyala, lo fin vo eti moun yo al elve detwaze. Kounyala waw aranje ou bien beyon, ou bien popte, ou bien klin. Ou di cheri kounyala nou pral fe egzesis fizik. Sa se de l'egzesis fizik. Wade veji asem. Nek sa ptel mwen bon, bon rendman. Pase ou de biye ple neg la ou ou fel ple jiska bouche bi koun ya la Ou pral sou sel bar bar ou fel bar ou tout salte manje pou ou yo Oui, fò fè sa pou li Donk, lò fin kra kel konsa, lè l'rive de yo Kote l'welka bay renman, kote l'welka bay servis Bò fin sou sel tout kran <laughs> San lè le sou sel kran, de gar You understand me? Donk, wè, lò fin bay neg la ju ya Lo pral fè, bay lan sa mavel, go pozisyon pou pran, pou kapap pran tout a fò, pou pakit an yè, pou pakit an tik tak pou lè mèm, pou si lè t'arive devan, lè t'age intasyon bay an moun an lot bagay. Bom dzo, ouè sou gon ti chèz, chèz apasi pon seke mòch nan, ouge kwafe zan dan chamou, so, oum, boum bay ma prakoutè nou la, ri. go bagay, <laughs> nouk, wikèn nan la, enjoy, ha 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 ha, enjoy vè da wikèn nan. Donk, so fè, ou fè neg la, Chita sou chèze la, ba e la byen du, byen byen fòm, e pi ap moun bon kare sa vèzi ba e la degoutè d'lò, ba e la byen mouye. E pi son fè, on pye pase sou li, wò le moun pye, ou mètèl nan prit kwa fèze la. Ou mèm kwa bagi deyè, deyè ap twèk nan moun kwa mèm, e pi ou ròjè kòm ou bòm, bon, e sou bagi sè titou ba e wò kakase. E mi roje ou pre, wè samzou la, se kom si wap shek, wap montè de son, lè sa wap tèdè gò moun ki pak kike bonan, debò se ti lap dò, fon po e zè pa alek. O sa, tout joun nou nou vie planche, tout joun nou nou kase mis dè ou nou dosye bak chan. Nan y sa mè zè, fon pon lòt bagay, fon pon lòt ekstansyon, fon man y pon pe pou wè e koman bagay la, y e koman la mouvmentè, y eh, mba kache dò. Nèk la pa pre se minit, nou la plage chan. Et puis rapidement, vous devez dégager ou faire le recamp encore parce qu'elle finit de bréger ou qu'elle est en danger. En tout cas, week-end, c'est week-end, dégagez. Si toute semaine, nous pas de ghetto, nous ne prendre pas des choses parce que nous ne pas capables de ghetto. Et dégagez, gardez les nerfs bien bien bien, nous sans doute là. Et coquille dans le dos, mettez-vous à manger dans la bouche, faites le dans la caille là. Parce que si vous voulez marcher, manger des gens, si vous voulez manger des fruits, c'est la cause. Donc, mesdames, si nous sommes capables d'arriver séduit hein? séduit à dans un vieux jardin hein? et pas moun sa ou kla nou partage séduit C'est pour ça que Dieu t'a créé nous, séduit garçon. dégagez nous mette fom dans femmes nous, za fè plein hein? finak ça, dégagez ou séduit nèg bal plaisir tout autant capable. Moi reme un pile non pas me fouko. N'a croisé dans l'autre vidéo. Bonjour, bonsoir tout le monde. Moi pou aller m'a quitter papa bon Dieu parce que c'est lui même celle qui capable protéger ou ba ou la vie ak la santé. Au revoir, à la prochaine.